Ankò yon fwa, mwen retounen apre poz la nan ekran telefòn mwen an. Jan n ap gade la, se nan ekran telefòn nan m ye. Mwen pral montre nou kòman nou pral kapab reyaktive vi si n t ap jwe yon jwèt epi vi nou fini. Pa egzanp, m ap jwe jwèt sa, li mache pou kèlkeswa jwèt la, Toon Blast oubyen whatever jwèt la. Nou wè la, vi m fini, m rete 10 minit pou mwen kapab jwenn yon grenn vi. M pral montre kòman m kapab refull vi sa yo sou telefòn mwen an san mwen pa tann tan fin pase. M pral montre nou, n ap soti sou jwèt la, n ap peze, n ap soti sou jwèt la, nou pral nan paramèt. Si telefòn ou an anglè, l ap make setting. Si ou pral nan sistèm, sa pral depan de ki telefòn ki nan men w nan. Ou pral nan date et heure. Si lè w la te sou otomatik, w ap retire l sou otomatik. Ou kapab chanje lè a oubyen dat la. Pa egzanp, ban m chanje dat la poutèt pou l ka pi bon pou mwen. Jodi a te 12, egzanp, mwen mete l 13. M peze OK. Apre sa, mwen retounen sou jwèt la ankò. Vwala, vi m plen. Apre sa, m ap kapab, kijan m ap kapab ranje lè a san m pa jwe 5 vi sa yo, epi pou jwèt la toujou, pou 5 vi a toujou ret sou telefòn nan, m ap retounen. M ap retire jwèt la nèt. Apre sa, m pral nan paramèt telefòn mwen ankò. M ap mete lè a otomatik. Atan, m met lè a otomatik. Apre sa, mwen tounen sou jwèt la ankò. M ap tann, w ap wè jwèt la ap toujou rete sou menm kantite vi, 5 vi a, san m pa tann 10 minit la pase. N ap tann, n ap tann. E vwala, m toujou rete avèk 5 vi a. Se 1. Plis vi sa yo, m pa menm itilize yo menm. E m pa itilize kòb mwen genyen pou m achte vi. Epi m ap kapab kontinye jwe. Men kòm pou twòp tan, m p ap pran twòp tan. A la pwochèn. Orevwa.